Yon tòg ki se pwofesè ranplasan. Bonjour classe. Bonjour, cher directeur. Bon, comme vous le savez déjà, et votre professeur, monsieur Delin, il est malade, donc il ne pouvait pas venir cette semaine. Donc il a envoyé une personne pour le remplacer. Alors j'espère que vous allez vous porter bien. D'accord? Mesye Jean Blanc! Mesye Jean Blanc! Ye, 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 ye! Yo, m ap ba w bri talè, frè m. Ye, respè, respè. Alright. Yo, sa w ye, la, m t ap talk yon motherfucker m la, man. Pa pwoblèm. E wi, jan ke m di nou an, se mesye sa, mesye Delin voye pou ranplase li, paske li p ap ka vini. E donk, m ap kite pou mesye a, e prezante l ansanm avèk klas la. Ok? Mesye, silvouplè, retire linèt la pou mwen, silvouplè. Oh, sorry, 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 frè m, sorry. Wi, m ap kite mesye a pou l prezante li ansanm avèk nou menm. Dakò? Yeah, men jan dirèk la di l la, men, so, e mwen menm ki vin ranplase pwofesè nou an, men, ou konprann, paske motherfucker a, misye kouzen m li ye. Pou le moman la, men, misye malad, men. E, so, m vin jere misye, paske ou konnen ti aktivite a, men, ti mwayen an, misye gen bezwen l, men, ou konprann, so, m vin jere misye. E by the way tou, non pa m se Jean Blanc, men sa e non batistè a, ou konprann, men nan street la, ou konprann, se JB aka Zofè, aka Ti Danje, rè. Bon, wi, e, wi, bon, jan mesye a di l lan. Alò, m espere nou konpòte nou byen. Yo, dakò? Yo better konpòte yo byen, wi, frè, paske yo menm pa vin fè shit la non, papa, yo better konpòte yo byen, wi. Ok, m ap kite mesye Jean Blanc pou li kapab dispoze kou a. A toutalè. Mesye Jean Blanc, ou ka akòde m yon minit, silvouplè? Yo, yo, pa gen cho, pa gen cho non, frè, pa gen cho non. E dirèk la, sa k genyen menm, pale avè m non, sa k cho. Wi, mesye Jean Blanc, m p ap ba w manti, sensèman, jiska prezan la m sou dout. M vrèman gen gwo dout la. Efektivman, ou se yon pwofesè. Poukisa w di sa? Men non, paske gad abiman w, fason w ap pale, ou pa sanble a pwofesè. Sa pi gwo pwoblèm sa m gen ansanm avè nou wi men. Nou toujou ap gad moun sou aparans men. Yow, konesans se pa nan aparans sa ye non frè. Konesans se nan may sa ye frè. Sa pa gen rapò avèk gad moun sou aparans, rien de la. Ok? Men otomatikman ou rive sou yon pwofesè, ou gentan wè sa. Etik pwofesè, ou konprann sa m vle di w? Yow, wè mwen menm frè. Ou wè se yo te konn prime pwofesè bagay kòmsi ki bon, ou konprann, ki konn bay bon bèt. Mwen m te sipoze gentan bèdè prime deja. Se. Bon, brèf, brèf. Ou fini? E wi, m fini, m fini. Ye men pa gen cho, frè, pa gen cho. Dakò. Yo, men nou pral travay e. Yo, fè ti silans, men fè ti silans. Silans, m di. Silans, silans, m di. Shut the fuck up! Nou soud? Yo, ban m tou di nou sa depi kounye a. Ou wè, apati de jodi a, frè, la tou konvèti tankou yon anpi. E mwen k anperè a, anperè JB. M di nou silans, bagay n ap vin fè. Yo, m pa nan chet avè nou la non, papa. Epi tou nou bèlè mache sou 13 pou n pa pile 14, tande, frè. Epi tou m pa konprann, e pa tout bèl ti bet yo bay deyò a yo chita, yo pase devan mwen, pase devan mwen. Yo, bèl ti bet, m di ki wè pral la ou menm. An, kòm ou gen ti bak sou ou mèt vin, ou mèt vin devan, wi. Professeur, je peux aller aux toilettes? Wè la, sa son lòt pwoblèm li ye. Wè, ban m tou di nou sa depi kounye a. Wè nan klas mwen an, moun pa pale fransè. Whatever moun kòmsi k pale fransè a, 500 goud. So, sa pral depan de nivo fransè a tou. Wi, se ti fransè bagay kòm on va dire, 500 goud. Men depi e gwo bout fransè bagay, gwo bout ekspresyon, 1000 goud. Mèt lage. Talk JB. You know how we do.